Ta renmen bay enfòmasyon pou lemond antye, kote ou kapab konnen ki zòn ki Ti Sous la, epi kisa li ye pou kominote a. Mwen menm, granpè mwen se Noël Baptiste. Li te vini nan zòn nan an 1920. Paske se Jakmèl li te soti. E an pasan, se premye pastè ki te genyen pou le depatman de Lwès. E li vini, lè li vini, li chache, li jwenn yon pwopriyete nan zòn nan. Men prensipalman, li se yon nonm ki te konn boule fou. Ou konnen yon moun k ap boule fou, yo renmen tèren ki gen mòn, ki gen rak bwa ladan li. E l te vin dekouvri tèren sa a. E zòn sa a rele Figye Boukan. E zòn kote dlo a ye a dirèkteman, li rele Ti Sous. Depi 1920 sa a, se la granpè mwen konn pwize dlo. Men pou moman sa a, Ti Sous vin debwaze akoz de pyebwa yo ki elimine. Men li te gen ladan li anpil gwo pye figye. Pa egzanp, li te gen yon douzèn konsa. Se nan figye sa yo malfini konn fè nich. E anpil zwazo konn poze ladan li. Se te yon kote ki te trè efreyan, kote timoun pa t konn ale la pou kont yo, fò w te akonpanye granmoun. E depi lè sa a, se ti sous sa a ki nouri tout moun nan zòn nan. Se dlo sa a moun yo itilize. Yo konn toujou itilize l menm pou bay ti bebe ki nan lèt, yo ba l bwè dlo sa a, yo te konn ba l bwè l san trete, paske se yon dlo ki te pur anpil, anpil, anpil. Men ofiramezi yo vin ap fè konstriksyon e ozanviwon, yo pa twò pre dlo a, men sa akoz de fòs septik, konsa dlo a kapab vini pa twò pur jan l te ye nan tan lontan an. Se la pastè Nwèl te konn pwize dlo pou l te bay bèt li, se la l konn pran dlo tou pou l itilize. Nou menm ki se pitit pitit li, nou grandi, nou fèt e nou grandi nan zòn sa a. E pou jiskaske nou rive majè, se dlo sa a nou toujou ap itilize. E jiskaprezan, mwen menm ki ap pale avèk ou la, si m pa bwè yon galon dlo ti sous, m pa janm santi m bwè dlo, a sèl kondisyon ke lè m pran l, mwen trete li. Men jiskaprezan, se dlo sa a ke nou toujou itilize. Tèren dirèkteman kote dlo a sitiye a, Noël Baptiste te achte li, men li kite, toujou kite dlo a pou tout popilasyon, popilasyon Fèmat, popilasyon Chapo Boukan, popilasyon O Figye, popilasyon Kazo, popilasyon nan Meli, tout moun sa yo te konn itilize dlo sa a lè li fè sechrès. Moun konn soti nan Diplan, moun konn soti nan Tomasen, moun konn soti nan Fèmat, moun konn soti tout zòn ki anviwonant yo, epi yo konn vin pwize dlo la. Paske depi 100 tan sa a, sa granpè mwen rapòte mwen pou rive nan laj mwen menm mwen genyen, sous sa a poko janm sèch menm yon jou. Li konn redwi lè lapli pa tonbe, men li pa janm sèch ditou, ditou, ditou. Nou konnen li egziste depi 100 tan, men nou pa konnen pou zansèt nou yo ki te pase a. Yo tout te vin jwenn dlo sa la, paske se youn nan moniman nou ta kapab di pou zòn nan, ke nou pa ka date, paske se yon richès ke tout moun leve jwenn de jenerasyon an jenerasyon. M leve m jwenn ti sous la. Li te gen yon pòsyon pye figye antoure de pye bwa. Kounye a yo koupe yo. Li te an 2007, 2008, li te prèske fin sèch nèt. Tankou la, li pa t egziste menm. Men kounye a la, m plante banbou, nou gen kèk ti pye bwa nou plante, li vin pa sèch ankò pandan sechrès. M fèt an 1965, m vin jwenn li la. Okontrè, Kawalas gon aparèy ki rale l tou. Ok. Gon aparèy ki te chèche dlo a, ki monte dlo a. Gon branch nan Misyon Batis la. Nou pa gen kankou kazèk la, yo pa itil anyen. Depi lontan te toujou gen kazèk. Men yo pa janm fè anyen pou Yo pa eksplwate zòn nan? Non. Ki pou ta kapte li, bon kontè mwen menm, mwen k toujou netwaye l, mete klowòks ladan yo, e mete bagay sa la. Bon, mwen m vin wè twòp fatra k vin nan, ki pase nan sous la la. M oblije, m wè se la li pa gen rapò a sa. Yo pa janm plen ladan l. Yo pa janm pèdi tan pou yo plen ladan l, yo meprize l. Menm si te gen kolera, m pa janm fè okenn anyen ladan l. M vini m lave galon m ak klowòs fab, li menm m bwè. Nou te konn bwè l la, lè sa, yo pa t ko anfème moun zòn nan la, li pa t ko polye konsa. Tankou fatra, jete daypè, bagay, nou te konn bwè l. Men lè m vin gade l vin gen menm rapò a anba, m vin netwaye ti sous sa a mwen menm, lè m bezwen m pran l pou m bwè. M toujou vin ak klowòks men depi oparavan, m byen lave l, netwaye toutotou a, lè klowòks la fonn, m plen. Li poko janm fè m anyen, men m pa pral fòse pèsonn pou yo plen ladan l, pase yo wè fatra yo, yo wè dlo a pati anba s on dlo k polye l ye. Sa mwen menm pran la, ou tou wè men direksyon l soti a, anba sab la la, men sa a menm sa s on lòt. Sa s on lòt zafè. Al kontwole l anba pou wè. M sot nan 30 mèt nan mòn nan la, m vin pran dlo. E sa pou m fè dlo a e pou m ka bwè. Apre ti sous la, gen tiyo, apre tiyo gen yon lòt kote ankò nou konn al. M vin pran dlo pou m bwè, lè nou pa gen dlo pou m bwè, pou m fè manje, pou m lave. Dlo sa pou m sèvi. Pou sèvi? Wi. Ki bò w sot pou vin pran dlo sa la? M sot Thomassin 50. Oh, li lwen la? Anlè, al pa twò lwen. Anlè mòn? Wi. Nou benyen, nou fè manje. Nou lave rad. Nou lave. M ta renmen yo kapte dlo a, pou yo ta mete yon tiyo ladan l, lò konplè yo fèmen. Ki bò nou soti vin pran dlo sa a? Ki bò nou soti? M abite nan zòn nan depi 2016. E nan zòn nan nou pran dlo. Nou gen defwa lè lapli pa tonbe, se ke nou gen yon ti kote nou konn pran dlo nan yon tiyo, men li pa vin tout lè. Yon lè konsa l parèt. Men lè l pa parèt, kote nou pran dlo a, li pa janm cheche. Lapli, lè lapli li vin pi fò, men nou toujou jwenn dlo a lè, e la nou ka pran dlo nan yon kote yo rele ti sous ki pi ba nou an, e la nou pran dlo. Nou itilize dlo sa nenpòt jan n bezwen li. Anpil timoun tou ki nan zòn nan, e dlo a yo bwè. Se dlo sa p itil yo e dlo sa p grandi timoun yo tou nan zòn nan. Dlo sa ou wè w ap gade la, se yon dlo ki la depi trè lontan. E di mwen m pa t vrèman leve nan zòn nan, m pa t fèt nan zòn nan, m pa ka di w depi kilè li la, men m vin abite bò isi a depi 2003. Depi lè m vin bò isi a 2003, mwen jwenn dlo sa la. Dlo sa li se yon dlo ki soti anlè nan mòn nan, kote w ap gade a la, nan mòn sa. Sa vle di pafwa li konn vini, pafwa li rete. Nou gen yon lòt dlo nan sous la anba. Yo te oblije mete dlo sa pou nou, leta te vin mete l la, se lefè ke dèfwa nou pa ka desann anba, li twò fon, yo mete l la pou nou, pou nou lave. Men anpil moun rele dlo sa, gen moun ki rele l bò simityè, men vrè non li rele Ti Ponpe. Sa k fè yo rele l bò simityè, se paske nan tè sa kote w ap gade ki gen pil mayi yo, se simityè ki te gen la nan premye tan. Apre yo fin retire simityè a, leta te deside vin mete dlo sa la. Men se yon dlo ki vrèman itil popilasyon an. Vrèman itil popilasyon an. Kidonk, jan nou wè l pa koule la, li apèn rete. Te gen anpil moun ki t ap lave nan espas sa la talè a. E lè yo vini tou, moun yo konn vini an, moun yo konn vini pa gwoup. Tankou pa egzanp, lè l vini, ou ta vini bò dizè, midi. Se yon pleyad galon jòn ki konn gen la. Anpil moun kanpe, y ap gade, moun k ap plen. Epi anpil ti mesye renmen vin la tou, gon ti tèren la tou yo konn vin degaje yo. Byenke m wè yo plante jaden ladan l la. Men se yon dlo ki vrèman itil popilasyon an. Gen moun ki konn soti jis dèyè Kazo, dèyè tèt mòn sa w ap gade la. Dèyè tèt mòn sa pou yo vin nan dlo a. Paske sitou lè w rive mwa jiyè, mwa jwen, mwa desanm, janvye, konn pa gen dlo paske moun yo poko, pa gen anpil moun ki gen basen, moun yo konn soti jis dèyè byen lwen pou yo vin nan dlo. Machin konn vin la, vin avèk santèn de bokit, vin plen, ale anba lavil la. Al gen moun ki konn menm vin dèyè dlo al vann. Bon, kidonk dlo a se yon dlo ki vrèman enpòtan. Men kòm li rete kounya la, e nou pa konnen pwochènman, lè n ap tounen, si n ap jwenn dlo a, si n ap jwenn li la. Men mwen vrèman kontan paske dlo a li vrèman itil popilasyon. Mwen menm ki yon sitwayen nan zòn nan, mwen mande pou tout moun kapab pote maksimòm de pwoteksyon avèk sous sa a ki itil tout yon popilasyon. Ka nou bezwen fè anpil rebwazman, mwen menm m kòmanse fè sa. Nou kòmanse plante anpil pye bwa, nou plante banbou sou tèt sous la, nou plante ab fwitye tou, nou plante de chèn, bwa ki pou pwoteje e pou kenbe sous la an vi, paske nou menm nou prale, men nou t ap renmen pou sous sa a rete pou dè jenerasyon e dè jenerasyon fiti ki kapab vini pou kapab jwenn sous la. E garanti nou bay, nou p ap kite moun konstwi twò pre sous la, e pou sous la kapab e pa kontamine, e pou sous la kapab toujou rete an vi, paske se sa nou ta renmen.